Hello guys, jodi a mwen vin ak yon nouvo chanèl pou nou al abòne ki se Twoup Abitan Lakay Officiel. Sou chanèl sa nap jwenn anpil bèl videyo, tutoriel epi videyo funny. Pa bliye abòne, abòne, like, kòmante, pataje epi baww. Se mele wi pa gen la mesye. Depi avoye m ba bòs la avèk machin nan pou mwen, l ap di wè pou m bay lajan premye. E machin nan mesye, m pa rele misye jodi a e lajan m jodi a fò m ta ba misye lajan li. Alo bòs la menm. E kilè w ap mennen machin nan pou mwen paske jodi a menm m anvi fè swit menm. Machin nan pran pàn menm m pa ka fon pa non menm. Di m kilè menm paske konnen gen se fò m ta sot ak machin nan. Mwen di la fò m ta sot ak machin nan paske e toutan men lajan an la plen. Non e kounya gen lajan. Monchè men m ap ranje sa pou ou frè, m ap ranje sa pou ou menm. Aprè midi a menm. Ni se pa djòlè, aprè midi a m ap ranje sa pou ou. Ya, pa gen cho freo. Nou pran bòs pou makak. Ou fek pran koto. Oh, bòs la, ti bòs, ti bòs! Ye, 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 sa cho, sa cho, sa cho! Rive sou mwen monchè, rive sou mwen frè. Sa gen, gen sèvis pou mwen la bro? Ah, ou di gen sèvis papa. Ou menm ki gen sèvis pou mwen frè. Kòman sa cho? Ou pa wè depi lòt jou bòs yo ap moun k ap vin ranje bagay kote w la? Hein! Se mwen voye yo papa. Ou menm ki voye yo, ki tenten w ap di m la mesye? Ebyen ok, depi w pa peye m, m ap bloke tout. Ah, bro men gen pakèt moun vre ki vin kote m, yo di m sa yo bliye kay la. Bon jiskase ou chanje kay. Ah monchè ou vre ou vre vre ou vre vre gen respè pou ou frè m. Ou chanje kay. Yo di kay ou la avèk tout pisin papa. Ah monchè bèl bagay nèt. E krèy m fè, e krèy m fè. Kounya m wè papa e ti fon w ap pran an. Ah monchè ou konnen lè nèg bòs konsa ap fè kòb. Gon jan pou mache nan vil la, sa m ap di w la. Ah monchè e kòman sa ye menm. Pa ban m lanmen papa, jere pou jere m frè. Ah monchè ou konnen m pa egoyis pou sa menm, ba yo fè m jwenn moun. Ah men jere m non frè. Men nèg ki son nèg ki konsa. Ou wè depi w peye m, ti bous sa m mache ou wè depi w peye m, chak jou m ap voye moun pou ou. Wè sa yo, on lajan krèy m te fè la, de ti bagay de ti bagay. Ya. Mwen ti nèg yo bòs entènasyonal. Bon mwen konsa m fonksyone, konbyen kòb ou vle? Degaje w. Degaje w. Pa ka fèmen non. Ya. Anben m pa rete non frè. Ya respè. Ya. Kontinye voye moun pou mwen fè anons lan mache. Bon m di bòs entènasyonal ou ye. Ah monchè respè. Ya, ya. Epi kon m gon krèm m ap envite w ladan. Anben n ap wè. Ya. Yo bòs la, bòs la, malo men. Oh, ay gen la pou ti pyès. Monchè, m pa vini la ni pou fè dyèl avè w. Eh. Chanje machin nan, te di apremidi w t ap ranje. Ah monchè, apremidi a pa ba w sèvis monchè. Ah, sa m ta bay ba w la? Sa w te ban m la? Ah monchè, pou sa. Pa sa, pa sa. Lè yon bòs, ou pa mache, yon bòs pwòp konsa te ka vin di m. Ou ale nan machin nan konsa menm. Yo, e Sendomeng ou ye baz. Sendomeng. E Ayiti, ou wè moun nan men kalite, li sal bokit wi men. E lajan nan men nou. Hein? Lajan. Ah monchè, bon, depi m konnen m pran lajan, m ap ba w sèvis monchè. E la pase nan la Bon sa bout dwat ou sa wa e bèf a chòpè yo. I te ka boulonnen m vre. Ah, monchè.